Kòman chimen an bare. Le vodou est la tête et les autres sont la queue. Ayibobo, ayibobo, ayibobo. Nou salye chak grenn zanmi nou yo, chak grenn fanmi nou yo. Nou salye chak grenn vodouyizan konsekan, chak fan koze vodou. N ap mande nou kontinye gade videyo yo, kite yon like, kite yon kòmantè, epi pataje videyo yo. N ap mande avèk ou menm ki apèn tonbe sou videyo sa la pandan m ap pale a, donk w ap annik klike sou ti bouton an klòch la pou kapab abòne. Epi answit w ap like, w ap kòmante e w ap pataje videyo yo. Se sa sèlman ou kapab ede nou fè pou ke chanèl la li menm li kapab grandi pandan ke nou menm n ap chèche konesans nan kat kwen mond lan, nou p ap di nan kat kwen peyi a paske nou an Ayiti, men nou chèche nan tout kote, tout jan pou nou kapab vini avèk yon bagay pou ou, petèt ou gen dwa gen nesesite l oubyen ou gen yon zanmi w, yon fanmi w ki gen yon pwoblèm, ou kapab ede l ansanm avèk li. Mwen toujou di nou sa, fè maji, fè wanga, fè resèt pou nesesite ke nou genyen, paske espri yo la pou yo ede nou. Se nou menm ki prale konnen kijan n ap fè sa n ap fè yo pou nou kapab jwenn siksè ladan yo, pou nou kapab reyisi. Pa gen yon resèt ki bay ki pa bon, pa gen yon resèt ki pa efikas. Depan de ou menm, de konsantman w, de jan ou mete tèt ou pou fè li, ki pral pèmèt ke sa w pral fè a li pral mache. Jan m toujou renmen di l, gen bagay yn fwa se yon moun k ap fè l pou ou, ke w kwè ke w pa kwè l ap mache, paske gen bagay se koneksyon ansanm avèk espri yo, men gen bagay lòske se ou menm k ap fè yo pou tèt pa w, ou sipoze gen anpil konsantrasyon, ou sipoze ka medite anpil pou w kapab rive jwenn solisyon avèk sa ou bezwen an. Ebyen, rapid rapid m ap lage resèt sa nan men ou ki bon ou menm ki genyen moun ou ki petèt pa vle ba ou lajan, ki pa vle fè anyen pou ou, papa pitit ou ki pa vle okipe pitit li, ki pa vle ba w kòb, paske mwen konnen se lajan nou bezwen. Tout moun, mwen menm m bezwen lajan, ou menm ou bezwen lajan, e pa gen kenn moun ki pa bezwen lajan pou li fonksyone. Ebyen ti resèt sa, se pou si ou ansanm avèk yon moun, moun sa li pa vle ba w lajan, li pa vle ba w fè anyen, li pa vle ba w biznis pou fonksyone. Ò gen moun ki pa renmen ke moun ap ba yo chak jou wi, men yn fwa moun nan te mete yon biznis, paske pa bliye lè nou an koup se youn ede lòt, youn pataje sa ke yo genyen. Mwen pap di obligatwaman se mesye a ki pou bay fi a lajan, ni se fi a ki pou fè l, men se yon resipwosite li ye. Alò si w di m ou renmen m, poukisa w pa vle ban m lajan pou ede m pwogrese? Si w di ou renmen m, ou pa ka ap manje epi menmen m pou m grangou. Si w di ou renmen m, ou pa ka ap abiye epi menmen m pou m tankou yon jankanny nan lari a. Donk sa vle di, lè w renmen m, lè w renmen m se kòmsi se tankou se yon lòt ou menm. Se tankou se yon lòt ou menm ke w wè atravè mwen menm. Donk sa vle di, fò w kapab nouri moun sa, fò w kapab pran swen moun sa sou tout pwen yo. Antouka, m ap ban nou resèt la byen byen rapid pou nou kapab jwenn lajan nan men moun ki renmen nou si toutfwa nou an koup. Kisa w ap bezwen? W ap bezwen 2 ti moso papye ki fèt an fòm triyang. W ap koupe yo byen, byen nòmal an fòm triyang. Anplis, w ap bezwen yon pyès monnen. Ou kapab gen yon 5 kòb, yon 50 kòb, tou depan de kote w ap viv la, ou kapab gen yon pyès monnen. Men li pa sipoze lajan papye, li sipoze lajan monnen. W ap bezwen 3 fèy lorye. W ap bezwen yon bokal an kristal. Epi w ap bezwen poud kanèl ansanm avèk sik wouj. Papye yo ki fèt an fòm triyang la. N ap ekri non pa w epi non moun nan nan yo chak, nan chak ti moso papye yo ke nou fè an fòm triyang la. Epi w ap ekri non pa w, non moun nan. Egzanp, ou kapab ekri Nono. Nono se mennaj mwen, men se manzè Da. Epi mwen pran papye a, mwen ekri non Nono 7 fwa. Mwen ekri Nono, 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 Nono. Epi nan lòt papye a, mwen ekri manzè Da, manzè Da, manzè Da. Lè m fini, mwen pran papye yo nan fòm triyang lan, mwen fè ansòt ke mwen mete yo youn sou lòt. Youn sou lòt pou chak pwent triyang yo. Se kòmsi nou konn wè jan ke n ap trase triyang, l ap vin ban nou yon sòt de etwal. N ap fè li konsa, n ap mete yo youn sou lòt. Men n ap mete, w ap mete, ou menm ki ap fè resèt la, w ap mete sa ki gen non w lan anba, epi w ap mete sa ki gen non moun nan anlè. Lè fini, w ap mete pyès monnen an nan mitan papye an. Lè w fin mete papye yo youn sou lòt, w ap mete pyès monnen an nan mitan papye a, epi w ap rekase tèt yo. W ap rekase tèt yo sou anndan. W ap rekase premye tèt w ap rekase se kote non mesye a ekri a. W ap rekase l sou pyès monnen an, apre sa w ap rekase pa w la sou pyès monnen an. Epi w ap pran bokal kristal la, w ap mete li tout o fon de bokal kristal la. Lè w fin mete li, w ap mete sik. Pa bliye nou bezwen balèn, nou bezwen salye kat fasad yo lè n ap fè resèt sa yo. Epi w ap mete li tout o fon de bokal la. Lè fini, w ap mete sik, w ap mete fèy lorye yo, 3 fèy lorye yo, w ap ekri non moun nan sou fèy lorye yo, w ap ekri non moun nan sou fèy lorye yo, epi w ap mete l. Apre sa, w ap mete poud kanèl la, w ap mete bon kou poud kanèl, w ap mete bon kou sik wouj. Ou bezwen sik wouj, w ap mete yo, epi w ap pale pawòl ou tout tan w ap fè sa. Apre sa, w ap mete bokal sa yon kote nan kay la pou li fè 3 jou. Lè l fin fè 3 jou, tout sa ki nan bokal la, w ap annik pran yo, w al antere yo nan yon espas. Si lakou w la gen kote ki gen tè, w ap fouye yon twou epi w ap antere yo sou pawòl ou. Apre sa, w ap vide ti wonm sou li, w ap ba li ti dife, w ap chofe moun nan pou li kapab ba ou. Epi sa w tande a la, moun sa pral vide lajan sou ou. Antoulèka, se te resèt sa ke m te pote pou nou. M espere ke nou eseye l e nou konsantre nou pou nou fè tout sa n ap fè. E avan nou fè nenpòt resèt, yon beny de pirifikasyon ap trè trè enpòtan. E nou pa bezwen anpil bagay pou nou pran beny de pirifikasyon an. Jiwòf ansanm avèk sèl sèlman nou ka bezwen pou nou fè yon beny de pirifikasyon. Nou kapab bezwen bazilik tou pou nou fè yon beny de pirifikasyon. Antouka, se te Manzè Da, se te resèt sa ke m te gen pou nou. Ayibobo. Mwen se PDG sosyete OK Vodou, ki genyen pou direktè jeneral le seul et l'unique Mesye Fidel Pharisien. Sosyete OK Vodou gen pwòp kreyasyon pa l. Nou gen pwòp mouchwa bwode pa nou e nou gen pwòp rad bwode pa nou. Byen antandi, nou gen anpil lòt bagay tou. Deyontoloji pa nou an, se respekte tout moun, respekte relijyon tout moun ak espirityalite tout moun. Si nou bezwen kontakte m, nou kapab rele m o +33 7 48 52 97 98. Pou nou al sou sit entènèt nan, nou kapab ale sou www.okd-vodou.com. Mwen di nou ayibobo pou tout pitit Ginen yo. Malè sa te pandje lontan, fòk nou te wè sa. E adje wo wo wo, yon malè ki la dik dantan, fòk nou te wè sa, an ye. Malè sa te pandje lontan, fòk nou te wè sa, e adje wo wo, yon malè ki la dik dantan, fòk nou te wè sa, an ye. Granmèt la ban nou jou yon jou, o, men pou nou viv chak jou, an ye. Malè sa te pandje lontan, fòk nou te wè sa, e. Adje wo wo, yon malè ki la dik dantan, fòk nou te wè sa, an ye. Granmesi lavi n pa peye pou sa, yon nonm o ki pa respekte sa konsa sou tè sa. Jou malè a, ya wè sa. Yon nonm o ki pa respekte sa konsa sou tè sa. Jou malè a, ya wè sa. Nèg Balenjo, Gwo, nèg Kanjo, Ikoto, Miho, ya wè sa, ya wè sa. Malè pandje, granmoun lontan te di sa. Ya wè sa, e. Malè sa te pandje lontan, fòk nou te wè sa.